E bon, e zanmi pa m, sa k ap fèt? E nou tounen again ankò avèk Lajan Talks. E nan videyo nou te fè tou resaman, nou t ap eksplike nou kòman aktyèlman gen yon pakèt moun k ap chante Alelouya, alelouya, mèsi Bondye. E paske kowonaviris la li menm li vin prezante yo yon pakèt opòtinite pou yo ka kòmanse envesti lajan yo. E m t ap pale nou tou si ou menm, e gras a Dye, e si w toujou gen travay ou, e si w toujou, si w gen yon ti kòb sere, e nan Lajan Talks nou pral montre w kòman e kijan egzakteman ou ka kòmanse envesti, e ou ka kòmanse atake pou ou menm ou ka rive pran avantaj e nan opòtinite ki genyen yo. Men avan n kòmanse chanje taktik la e pou n kòmanse atake, e fò n mete cho, e jan pa m konn di a, mete cho, ke n gon bon defans, yon defans solid, e fason n pral fè sa, se avèk yon bagay nou rele yon emergency fund. E kisa ki emergency fund nan? Poukisa li vrèman, vrèman enpòtan? E emergency fund nan, e fason ki pi fasil ke m ta eksplike l, se yon ti kòb, pa yon ti kòb non, se yon kòb ou pran, ou mete apa, e pou si ou gen yon ka emergency ki rive w. W ap wè, majorite de moun, w ap wè nou gen yon checking, w ap wè gen yon kanè checking avèk yon kanè savings tou. E emergency fund nan li menm, se yon twazyèm kanè bank ou ouvè. E nan kanè bank sa a, w ap mete 3 a 6 fwa e kantite kòb ou depanse chak mwa. E emergency fund nan li menm li vrèman diferan de checking nan, paske checking nan se kòb ou itilize chak jou. E li diferan avèk savings nan tou, paske savings nan se yon kòb e w ap sere e pou ka rive atenn yon objektif, e petèt achte yon kay, oubyen achte yon machin, oubyen al nan yon vwayaj kèlkonk. Emergency fund nan li menm, e kòb sa, ou te mèt bliye de li, ou pa menm bezwen gen espwa sou li menm, sof si e ou gen yon malè ki rive w. Konprann? E so, pa egzanp, si ou remake e ou fè kalkil, ou kontwole, e ou depanse anviwon, m ta di, 1000 dola chak mwa, e so nan kanè bank sa, ou pral ouvè a, w ap mete, goal ou, objektif ou e pou w ta mete 3 a 6000 dola separe nan kanè sa. Bon Lè, e si m pa konnen konbyen kòb m depanse chak mwa? Ah bon, e bèl kesyon. E si w pa konnen konbyen kòb ou depanse chak mwa, e nou te fè yon videyo kèk mwa de sela, e kèk, m pa si, kèk semèn de sela, e ki eksplike nou e kòman ou menm ka kòman, ou ka gen yon ide pou kontwole kantite kòb ou depanse chak mwa. Si w al gade videyo sa a, e tou l ap ka montre nou. E men jan n t ap di a, emergency fund nan li vrèman, li vrèman, li vrèman enpòtan, e paske e kòb sa a se li menm ki pral sove w, e si ou menm ou pèdi travay ou, ki rive yon pakèt nou la e nan epòk kowonaviris la, e si ou gen yon bil lopital, si e ou gen yon moun mouri nan fanmi w malerezman, e si ou gen yon ti kòb pou voye Ayiti, tout nenpòt ti malè ki ka rive, ou p ap bezwen grate tèt ou paske ou konnen emergency fund sa a, ou ka alonje men w ladan l, ou pran ti kòb pou rezoud pwoblèm sa a pou ou, depi se yon emergency li ye. Ou konprann? E so e sa k fè bagay sa li menm li vrèman, li vrèman enpòtan nan domèn finans pèsonèl. E men lè nou fin ranje afè nou, nou fin ranje ban dèyè a, nou fin ranje defans lan, nou mete defans lan solid, e lè sa nou menm, nou ka kòmanse atake e nou ka kòmanse pale de nan kisa e kijan nou ka envesti lajan nou. Alright? Cool.